Sa w t al chèche a? Aha, m te jwenn li, wi. Se bon, m te Tout bagay ok? Tout bagay ok. E, m panse w pa t ap vini ankò, paske mwen m pa t janm wè w. Baby, konbyen fwa m ba w manti deja? Non, m pa di w konn ban m manti, men m pa twò. M panse w pa t ap vini ankò. Ou pa bezwen enkyete w. M ap dòmi avè w, m ap dòmi nan kay la avè w. W ap dòmi sou kabann nan, m mèt te dòmi sou kanape a la menm. Ok. Ok? Wi cheri, so, nou pral fè lè pou w ap dòmi. Paske se jan l ye. M konnen, m jis alèz la. Ok. Bon, m ap mete w kouche. M ap mete w kouche. Ou pral mete m kouche. Fò w ta pote m, wi. Fò w ta pote m. Baby. Ou konnen m pa ap kite w. Aprè rekonsilyasyon Jimmy avèk Whitney, ebyen koulye a, Jimmy deside vin dòmi kay Whitney pou l kapab pwoteje Whitney, pou l kapab siveye Whitney, pou l wè kòman Whitney ale. Mezanmi, Jimmy tèlman renmen Whitney, se yon bagay ki trè grav. Antouka, mwen kontan pou Whitney. Bonjour, bonswa tout moun, byenvini sou samfamily.r. Pa bliye abòne a chanèl mwen an pou kapab resevwa tout videyo m yo. E m ap di mèsi ak tout moun ki deja fè pati de fanmi samfamily.r la, ou menm k ap gade videyo a la ki poko abòne, tanpri pa ale san ou pa abòne, pa fin gade videyo a san ou pa abòne pou kapab toujou resevwa videyo m yo lè m poste. Ebyen, an nou pran ti poz pou nou kapab kontinye avèk videyo a. Mèsi pou pasyans ou ak fidelite ou. Ebyen nou retounen yon lòt fwa pou videyo a. Mezanmi, de mesye yo kwaze, ebyen yo pare pou yo vanje Doud. Nou wè Ricardo ansanm avèk Dofen yo menm yo kwaze, nou sonje Doud te fè yon kou sou Dofen. Mezanmi, se te yon bagay ki te trè grav e l te avili Dofen devan tout moun. Lè sa Ricardo te la. Nou konnen Sandra te la, anpil moun te la, li te avili Ricardo, li te di Ricardo ki te vle mete men sou li, ki te vle kouche l san l pa t dakò, e l te mete yon poud nan ji bay Dofen, Dofen te vin ap pale yon pakèt pawòl san sans. Ebyen, nou wè de mesye yo menm, yonn pran telefòn lòt, yo pran nimewo pou yo kapab vanje, paske nou wè Ricardo di konsa ke l ap vanje de Doud, E Dofen di l ap vanje de Doud pou Doud pa janm fè yon lòt gason sa ankò. Tèt chaje Doud, anpil moun kòmanse ap konplote de ou menm. Aprè nou fin wè Jimmy li menm ki te vin kot Whitney la, li te di Whitney konsa Doud pa t janm nan lekòl la vre, se yon bagay Doud t al chache pou l te kapab fè w, se mannigèt li Doud t al mennen, ebyen li sot pase lekòl la, yo di Doud pa t lekòl la vre, ebyen nou wè kòman Whitney li menm li plonje sou Doud pou l te toufe Doud, li pran Doud nan kou, si te pa Jimmy ki te la, ebyen nou wè kòman li plonje sou li, li t ap fini ansanm avèk Doud. Mwen menm se pou l te fini avèk Doud paske Doud twò lapès, Doud bat kò l twòp, ebyen nou wè Jimmy t ap di konsa, Whitney ou pa sipoze konsa paske ou ansent, fòk ou kalme w, pa fè sa, nou wè se Jimmy ki te vin separe medam yo, e aprè nou wè kòman Whitney ap di konsa, pwochèn fwa lè m pran w, se sèl mwen k konn kisa m ap fè w paske Jimmy p ap la pou l separe nou, nou wè kòman Doud ap di, ap rele Whitney kriminèl, l ap di ou fin tiye manman w epi koulye a ou bezwen tiye m ankò. Mezanmi, Doud vrèman odasye, nou konnen li byen konnen se li menm ki te tiye granmoun nan, men kounye a nou wè l ap di Whitney konsa, li fin tiye manman l epi koulye a li bezwen tiye l tou, li rele Whitney kriminèl epi Whitney ap di w sa pwochèn fwa n ap kwaze ansanm, epi nou wè Jimmy ap pale a Whitney, l ap di Whitney fòk ou kalme w Whitney, ou pa sipoze ap aji konsa paske ou konnen sitiyasyon w deja, epi l tou di Whitney ke li p ap rete, epi li di Whitney aswè a l ap vin dòmi lakay Whitney pou l kapab wè kòman Whitney prale paske Whitney vrèman an kolè, nou wè l ap di Whitney konsa. Li te mèt dòmi sou atè a epi Whitney menm dòmi sou kabann nan, sa pa anyen, se jis pou l kapab kontwole Whitney. Epi Whitney, Jimmy deplase, nou wè Whitney li menm ki kòmanse ap fè vizyon, l ap di sa k ap pase l konsa. Epi nou wè li rele Sandra, l ap esplike Sandra, di Sandra konsa ke Dood pa t lekòl la vre, ebyen Sandra di l konsa ke l ap rele l ankò, pran yon ti tan. Whitney kòmanse ap fè vizyon lè Dood t ap avili Dofen an, l t ap di konsa ke li te mete yon poud nan yon ji bay Dofen, li wè Dofen kòmanse ap gaga epi Dofen te di l li te kouche Dood, Dood te di se pa vre, se yon bagay li te met nan yon ji ba li, ebyen depi l fin mete bagay la, li gaga, l ap pale koze sans, ebyen nou wè kòman Whitney kòmanse ap fè yon pakèt vizyon, l ap di konsa, si l te, sa vle di si l te met poud la pou Dofen, li menm tou, li sonje ke lè li te voye Dood al pran ji a pou li, èske Dood pa ta mete yon poud pou li tou pou l te gaga l tou, e nou wè l ap panse, l ap di konsa ke li pa t wè lè zanmi Dood lan t ale, sa vle di nou konnen lè Alex te la, l t ap di fòk Alex ale, li t ap di Dood konsa pou l voye Alex ale paske manmi pa la, fòk li ale, li kòmanse ta, ebyen nou wè l ap fè vizyon, l ap di konsa li pa t wè lè zanmi Dood la te ale. Mezanmi mwen kòmanse kontan paske Whitney kòmanse ap pran sans kò l, l ap kòmanse wè, l ap kòmanse panse pou l konprann sa k ap pase l la. Epi nou wè l ap pale pou kò l menm moman Dood parèt, Dood ap mande l poukisa l ap pale pou kò l konsa e l te reponn Dood vrèman sèk, li te di Dood konsa, sa l ap pale pou kò l la èske l ta renmen konnen, l ap pale l ap di sa k rive l la nenpòt moun ki ta enplike nan sa k rive l la, l ap vanje de yo e y ap pran prizon tou e l gen pou l konnen pou l dekouvri sa k ap pase l la. Ebyen nou wè kòman Dood li menm l ap vin manyen tèt Whitney, l ap di Whitney konsa, de kisa l ap panse konsa, pa gen moun ki fè l anyen, nou konnen Dood li menm li gen anpil odas e l lapès anpil. Epi menm moman nou wè l kòman l vire li di Whitney l ap vini, nou wè Alex ansanm avèk Stacy ki chita k ap pale, epi Alex mande Stacy èske Jess li pa pale ansanm avèk Jess, Stacy di l konsa li te rele Jess, Jess fèmen nan figi l, nou wè Alex k ap ri, k ap di konsa ke jan ou menm ansanm avèk Jess, nou zanmi, nou se de bon sè, e anplis nou zanmi jan nou alèz, poukisa li fèmen nan figi w la? Epi Stacy ap di l konsa, m pa konn sa k pase, m ap rele l sou yon lòt nimewo pou l kapab vin wè m la, e Alex li menm nou wè kòman Alex fache, li mande l nan ki kote l ap vin wè l la, se pa lakay li a. Ta sanble Alex li menm li gen gwo pwoblèm ansanm avèk Jess pou l kapab vin rete lakay li nan menm kote ansanm avè l, paske nou wè li fache lè Stacy di l ap rele l pou l vin lakay li, li di se deyò a pou Stacy kanpe pale ansanm avèk sè l. Nou wè Dood ki rele David pou l kapab pale ansanm avèk David lè l rive deyò a, nou wè l ap, e David li menm li vin kote l, nou wè l k ap pale epi David l ap mande David kòman l ye, David ap di l kòman l ye tou, li anfòm. Moun yo ap pale e Dood li menm pou li menm li nan tèt li ke li pral plimen tèt David e nou wè kòman l ap ranje chemiz David pou li, l ap di sa chemiz ou pa byen ranje, David k ap di li menm li fatige sa se pandan l ap kouri pou l vin pale ansanm avèk li a li pa byen ranje chemiz li. Epi nou wè David k ap di li fatige, li prale, li p ap tèlman rete paske li kanpe anpil nan biwo l l ap travay la, li p ap ka rete. Nou wè Dood gentan sezi, Dood ap di, o nan biwo w ap travay, kilè w ap mennen m nan biwo w? Nou wè kòman David ap di sa, yon bèl fi tankou w mwen pa ta renmen al mennen w nan biwo m pou yo pa vòlè w. Ebyen Dood te reponn li te di, sa sa fè yo vòlè m? E David te di l konsa, pwochèn fwa lè n ap rankontre ankò mwen pa ta renmen rankontre w nan lari, se lakay mwen pou ale. Nou wè Dood k ap di konsa li poko janm antre nan chanm gason, li pa ta renmen al lakay David, li pa renmen sa. E David te di sa se blag l ap fè, li pa t ap janm mennen l al nan chanm ni vre. Mezanmi, Dood la tèlman gen pawòl, li gen pawòl pou tout moun. E nou wè Jimmy ki te pwomèt Whitney ke l ap vin dòmi lakay li pou l kapab gade kòman Whitney ye, pou l kapab pwoteje l. Jimmy tèlman renmen Whitney, mezanmi, mwen sezi bagay sa, malgre jan sa pase, nou konnen te gen anpil pwoblèm ki pase, ebyen Jimmy li still kontinye renmen Whitney anpil. E lè l vini, li kwaze ansanm avèk Dood k ap souke yon dlo nan bouch li, e annik li parèt nou wè l ap rele Whitney. Dood gentan reponn li a grap, l ap di se sa l pa renmen ansanm avèk Jimmy an, depi l parèt Whitney, Whitney, èske l pa konn chanm Whitney? Li fè kòmsi l pa konn al nan chanm li deja. Poukisa l pa al nan chanm Whitney, l al pale ansanm avè l, sa l bezwen ap rele l konsa? Mezanmi, Dood sa s on pwoblèm. Epi nou wè Whitney vin parèt, li pran Jimmy, l al pale ansanm avèk Jimmy. Epi nou wè Jimmy k ap di l kò l ap fè l mal, nou wè Whitney k ap fè ti masaj pou Jimmy. Moun yo kòmanse reviv ansanm, yo kòmanse ap byen viv ankò. Mwen kontan sa. Epi nou wè kòman Whitney kòmanse ap pale ak Jimmy, l ap di Jimmy, mwen di w anpil mèsi Jimmy, paske ou toujou la pou mwen, w ap sipòte m, ou padone m, mwen renmen w anpil Jimmy. E Jimmy tou ap di Whitney konsa ke li renmen l anpil tou. Nou wè. wè kòman moun yo ap byen ri. E Whitney l ap apiye sou Jimmy, li kouche sou Jimmy, nou wè Jimmy li menm li santi l alèz ansanm avèk Whitney e l tou pwofite ap di Jimmy èske l jwenn bagay li te al chache a paske li panse l pa t ap vini ankò paske li t ap tann li an lontan, li wè l pa t ap vini e Jimmy te reponn li, li te di, Konbyen fwa mwen ba w manti deja Whitney, mwen poko janm ba w manti depi w wè m te gentan di w m ap vin dòmi ansanm avè w la, ebyen m ap vini, ou mèt te dòmi sou kabann nan mwen menm mwen te dòmi sou kanape a, se jis mwen bezwen bò kote w, mwen bezwen konnen ke ou an sekirite. Ebyen nou wè kòman li leve avèk Whitney, l al mete Whitney kouche. E lè l rive l te jwenn Dood te kouche sou kabann nan, nou wè Dood ki wè 2 moun yo antre. Nou wè Dood fè kòlè, li pran zòrye l, li soti l al kouche nan sou kanape a. Nou wè moun yo k ap ri Whitney, k ap ri Dood, Whitney ansanm avèk Jimmy k ap ri Dood, paske yo wè yo fè Dood kite kabann nan. Mezanmi, Whitney ansanm avèk Jimmy rekonsilye se yon bèl bagay malgre nou konnen Whitney li menm li te fè Jimmy yon bagay ki grav e Whitney se pa fòt li paske li pa konn sak pase a se pa li menm ki responsab li pa tap janm fè Jimmy bagay sa men se Dood ki koz sa ok guys mèsi paske ou tap gade video a bliye kite yon like pou mwen yon kòmantè e si w potko abòne ak chanèl la tanpri pa ale san ou pa fin gade video.